An fonksyon de nòt anbasad amerikèn nan, n ap di Fantom 509, si l bezwen efase tout sa l fè kòm dega ki kite yon chòk nan lespri popilasyon an, se wout Vilaj di Dyab. On Vilaj de Dye, je m'excuse. Fè yon kout tèt, paske n te gentan anonse n ap desann, e nou te gentan bay paran mò yo bon jan garanti n ap antre ak kadav yo. Kèlkeswa sòti n gen pou n sòti la, se tèt anba. Se desann anba. Gen paran l mèt on zong nou ba yo, y ap satisfè. Gen paran l mèt se on dwèt nou ba yo, y ap satisfè. Ou wè si nou fè sa, sa jan m di nou fè a, m pa konn ki konpwomi, ki fòmil nou pral degaje pou n fè sa. Menm si se on antant, sa pa enterese m. Bay paran yo yon ti bagay, fè on kout tèt pote boure. Ou wè si nou pa desann, se lòt kote n ap plede flannen. Yo pral pran nou kòm moun k ap fè fo fim. Yo pral pran nou pou blofè. Yo pral pran nou pou moun ki pa respekte pawòl nou. E si ou wè n ta desann anba, bon se Bob ki ban nou ti detay sa. Ou wè si n ta desann anba, m pa konn ki konpwomi di mond n ap itilize. N desann anba, n bay chak paran yon ti bagay. Ben, tout peche nou lave nèt. Tout sa n te fè deja, tout lave. Bagay nou te boule, kay, etsetera. Tout ap lave nèt. Degaje nou, si nou gon sòti pou n fè, fò n pote boure.